Rap lan, e se pa ribrik Zat Rap lan, Ti Koze sou Lalwa. Donk, nou gen kèlke semèn depi ke nou te anonse sa. Ebyen, nou rive nan moman pou ke nou kapab resevwa envite sa ki pwal pataje kèk ti bagay ansanm avèk nou, di nou kòman ke nou pwal fè ribrik Ti Koze sou Lalwa. E deja ke nou genyen Mèt Erol Sainvil an lin ki pwal fè ti pale ansanm avèk nou e ki pwal eksplike nou kòman sijè sa, kòman nou pral trete sijè yo nan show an, kòman ke nou pral pale de ribrik e Ti Koze sou Lalwa. Deja ke nou di bonswa Mèt Erol Sainvil. Bonswa, bonswa, bonswa Megaman. Bonswa tout oditè, oditris radyo Guardian nan peyi Bahamas, ak oditè, oditris radyo Pòl Pron, ki de radyo sa yo ki an tandèm, ki yo menm ap mèt cho, cho Megaman nan chak samdi nan lè sa a. N ap salye tout entènot yo tou, yo menm ki branche nou live sou Facebook lan. Donk, aswè a, se vrèman yon gran plezi pou ke nou patisipe nan emisyon sa a, jan w anonse li deja. E chak samdi nan lè sa a, n ap gen pou nou entèveni, pou nou kapab pale, pou nou kapab fè boukantaj lapawoli sou sa ki gen rapò avèk lalwa. Ok, mèsi Mèt Erol, sa fè kèlke mwa depi ke n ap prepare teren an pou ke nou te kapab entèvni nan show sa pou ane 2020 an. Donk, ou pa yon enkoni, ou abitye pataje sijè ansanm avèk nou nan show an. Men jounen jodi an ke ou antre nan line-up show sa. Donk, m panse ke se tout on plezi e moun yo te swaf sa tou, e pou ke nou kapab enfòme moun yo plis toujou. M te jije ke show sa pa ka sèlman jwe mizik, sèlman fè moun griyen dan, men nou la pou ke nou enfòme moun yo, nou la pou nou edike moun yo. Se vrèman enpòtan. An nou fè yon ti pale de kiyès ki Mèt Erol Sainvil lan avan ke nou pale de kòman ke ribrik sa pral ye nan show sa pandan 15 minit ke n ap start lòt semèn. Kiyès ki Mèt Erol Sainvil? Bon, Megaman, Mèt Erol Sainvil, se vrèman yon liv ouvè, de la première à la dernière page. Liv sa, depi ou ouvri li, w ap jwenn tout detay sou Mèt Erol Sainvil. Alò, nou menm se Gwo Mònen, e nou la sou teren an depi plizyè deseni, kote ke n ap desèvi popilasyon an nan diferan domèn. Nan diferan domèn, nan yon premye tan, nou te kòmanse pote kontribisyon pa nou nan sa ki gen a wè ak ansèyman. Aprè, nou te vin sèvi popilasyon an nan yon lòt nivo, nan nivo tribinal, kote ke nou, jiskaprezan, nou ka kanmenm di nou fyè de tèt nou, paske nou reponn a misyon ke nou genyen bò kote popilasyon an pou ke nou defann li chak fwa sa mande. E answit, nou ta pral fè yon ti tan nan politik lan tou. Nou te fè prèske anviwon 4 an e pandan tout manda prezidan Martelly an, kote ke nou te vis delege awondisman Gwo Mòn ki gen 3 komin sa yo ladan li, ki se Gwo Mòn, Tènèv ak Ans Wouj. E aprè kwa, pou de rezon pèsonèl, nou te oblije mete yon tèm. E finalman, nou repran tòj nou, nou retounen nan tribinal e nou kontinye kenbe krè an pou ke nou kontinye pataje avèk jenerasyon k ap vini yo e sa nou genyen an tèm dekspètiz, an tèm de konesans. Alò, vwala an gwo kòman nou kapab prezante tèt nou andedan komin nan. Egzakteman. Mèsi anpil. M panse ke sa te vrèman enpòtan pou nou menm, paske nou pa ka gen yon pèsonaj nan ribrik lan ke nou lage konsa, san ke li pa di kiyès ke li ye. Il est vrai que an Ayiti, pwè de 80 pousan moun konnen kiyès ki Mèt Erol Sainvil, men ou konnen ke nou sou 2 stasyon de radyo e entènèt la, anpil, anpil, anpil fans branche nou. Donk li enpòtan te mèt yon sèl grenn moun ki pa t konnen kiyès ki Mèt Erol Sainvil pou nou te pataje sa ansanm avèk li. And nou vin avèk ti ribrik sa ki rele Ti Koze sou Lalwa. Nou chita, m al ann Ayiti, nou chita pou ke nou pale de sa, sa nou te fè l depi mwa de septanm. jounen jodi an ke nou jwenn solisyon pou ke nou vin ansanm ak ti koze sou lalwa. M panse ke li pi enpòtan pou ou ta pataje sa. Kisa ke nou pral pataje anndan sa lè n di ti koze sou lalwa? An gwo, kisa ke nou pral fè moun yo viv anndan sa apati de samdi si Dye vle k ap vin la? Ti koze sou lalwa se, jan w di li deja, se yon ribrik, yon nouvèl ribrik ke nou rantre nan show a. Paske se jan n ap tande spot lan, emisyon sa li la pou distrè, fòme, edike, enfòme, enfòme moun. Donk se sa k fè nou te jije ke li nesesè pou ke nou rantre ti ribrik sa. E piske se domèn pa nou, se sa ke nou etidye, kesyon lalwa. Donk n ap gen pou nou pataje ansanm avèk oditè yo, entènot yo, ansanm konesans ki genyen sou lalwa, paske ke w rele l lwa, ke w rele l prensip, nòm, regleman, ebyen se lalwa ki regile yon sosyete, se lalwa ki pèmèt ke moun viv nan yon sosyete, se li menm ki mete baliz, se li menm ki di men kisa n dwe fè, men kisa n pa dwe fè, e lè nou fè sa n pa dwe fè, men kisa lalwa prevwa ke l ap kite pou nou. E se sa k fè dans tous les pays du monde, sitou dans les États civilisés, sitou eta kote moun yo chwazi demokrasi kòm rejim politik yo, ebyen se lalwa ki prime, se lalwa ki prevo, se lalwa ki odesi de tou, kèlkeswa pèsonalite ke w ye a, pèsonalite politik ke w ka ye, pèsonalite ekonomik ke w ka ye, pèsonalite relijyez, pou n site sa yo sèlman, ke w ka ye, ebyen ou anba lalwa e se lalwa ki di e ki reglemante ebyen fonksyonman sosyete a. E se sa k fè nou te jije ke li enpòtan pou ke nou entwodui ti ribrik sa a ke nou konnen sou non sa a, Ti koze sou lalwa, anndan emisyon an pou pèmèt ke, keseswa nan nivo Bahamas, keseswa nan nivo Ayiti, patikilyèman komin Gwo Mòn, keseswa atravè Facebook lan pou moun k ap swiv nou yo, ebyen nou antann trete on ansanm de sijè, sijè daktyalite, sijè ke moun nan ap gen pou bite sou yo nan tout pakou lavi li, e lè sa moun nan mye fòme, lè li mye enfòme, li fè mwens erè, li fè mwens betiz, e chak fwa li fè mwens betiz, li fè mwens erè, ebyen sosyete a viv nan plis kyetid, nan plis amoni, nan plis lapè. Donk se sa k fè nou jije enpòtan pou ke nou entwodui ti ribrik sa nan emisyon an. E apati de samdi k ap vini la, enben n ap kòmanse chwazi de sijè pou ke nou trete. E si gen de moun ki antann poze de kesyon sou kèk pwen donb ki ka genyen nan sa nou pral trete yo, enben ansanm n ap gen pou nou pataje ansanm avèk yo pou nou asire n ke ebyen moun yo genyen yon meyè fòmasyon, yon meyè enfòmasyon, meyè edikasyon sou kesyon lalwa. Ok, m panse ke nou di yon pakèt bagay wi, donk se vrèman enpòtan, se menm jan ke yon paran gen timoun li ke l ap elve, and gen de prensip fò ke l ba li, fò ke li moutre l kèk oryantasyon, e nou menm tou ki ap viv, nou pa ka lage tankou ti kabrit konsa konsa, e fò ke nou konnen kote dwa nou kòmanse, kote ke dwa nou fini, e respè pa nou, fò ke nou konnen yo, e se yonn nan rezon pou mwen menm ki rann ke m plis mete men nan pat lan pou ke nou kapab avanse ansanm avèk sa, e mwen menm tou gen anpil bagay ke m pwal konnen plis pa rapò de ti ribrik sa ki se ti koze sou lalwa. Donk, m pa konnen si ke ou gen yon mo ke w ap plase aswè a pou fans yo. Donk, aswè a nou te deside pou ke nou fè entwodiksyon pou ke nou pale de kiyès ki Mèt Erol Sainvil e pou ke nou pale de ribrik sa ke ou pa t konnen an. Ah, sorry, ti koze sou lalwa a. Epi samdi si Dye ve pou ke nou kapab lage an granmoun. Ou. Ou itilize yon tèm la ki gen yon enpòtans pou nou. Ou di ke apati de emisyon sa, moun yo pral gen opòtinite pou yo mye konnen dwa yo ak devwa yo. De tèm sa yo, de tèm sa yo se de tèm ki gen anpil enpòtans pou nou. E yonn nan bagay nou toujou remake, e anpil moun nan sosyete a, yo toujou ap pale de dwa yo, de dwa yo, dwa yo, dwa yo, yo vyole dwa yo, yo pa respekte dwa, respekte dwa yo, se dwa yo pou yo jwenn tèl bagay, se dwa yo pou yo fè jwenn tèl bagay nan men Leta, se, e poutan yo pa janm pran yon ti tan pou yo pale de devwa yo. Se pa sèlman dwa ki egziste non, wi efektivman dwa egziste. Efektivman, nou gen pou nou goumen chak jou pou pèmèt ke yo respekte dwa nou kòm sitwayen, yo respekte dwa nou kòm moun, yo respekte dwa nou kòm kontribyab, men tou, pa desi tou, paralèlman a dwa, gen devwa tou, se sitwayen yo trè souvan inyore. Paske dwa a se kisa l ye? Ansanm dwa yo nou te ka di, alò se tankou nou ta tou di nou lanse aswè a, n ap kòmanse avèk ti ribrik sa, dwa ak devwa. E dwa yo, ansanm dwa yo, se redevans ke Leta genyen anvè sosyete a. Se redevans ke Leta genyen anvè sijè li yo. Se redevans ke Leta genyen anvè chak grenn moun, chak grenn sitwayen ki egziste. Men devwa yo tou se redevans chak sitwayen genyen anvè peyi a, anvè Leta, anvè prensip, anvè nòm yo. Donk, yon sosyete kote ke moun yo konnen pou yo defann dwa yo, men yo pa konnen yo gen de devwa tou anvè peyi a, anvè sosyete a, anvè Leta, anvè lalwa, ebyen se pral gen yon fòs kote, pral gen yon sòt de disparite e ant dwa e devwa kote moun nan l ap sèlman konnen l ap gen pou l defann dwa l. Wi, yo dwe ban m lopital nan peyi a, men m gon devwa anvè komin nan tou pou m pa lage fatra nan lari a. Sa se devwa sosyete, devwa sitwayen an. Wi, se dwa sitwayen pou yo respekte, fò li gen dwa l pou yo respekte, yo pa gen dwa e vyole dwa li, yo pa gen dwa pa ba l bon lekòl pou l ale, yo pa gen dwa pa ba l dlo potab, yo pa gen dwa pa ba l elektrisite, men l gon devwa tou lè yo ba l dlo a pou l peye, li gon devwa tou lè yo ba l elektrisite a pou l peye. Donk, se sa k fè, nou twouve ke gon sòt de disparite, jan nou di l deja, fòs kote nan de tèm sa yo, e nou pa konnen èske se voulu bò kote popilasyon an pou yo konprann li konsa, ou di mwens se inyorans, se prensip yo ke yo pa rive veritableman metrize, paske moun yo toujou prè pou yo defann dwa yo, men yo pa prè tou pou yo reponn a devwa yo. An palan de sa, Mèt Erol, m panse ke nou plis mande lwa yo tan ke nou fè devwa nou tou. Wi, nou plis konprann ke nou gen dwa pou nou defann olye ke nou reponn a devwa nou. Pandan ke w vini sou sa, ban m di w yon ti bagay ki trè senp. Ou konnen, gen nan peyi, bon sa fèt, sa fèt Bahamas tou, paske gen anpil peyi yo di kenbe peyi a vèt. Sa vle di gazon yo e pye bwa yo toujou pran swen yo, kenbe peyi a pwòp, kenbe l vèt, pi vèt tankou lanati, jan l ye a. Donk, gen moun ou konnen ki genyen e sa ki rele, tankou kòman m te ka di sa, gen moun ki genyen sa ki rele ti bwat poubèl nan machin yo, ki yo mete, yo mete, yo mete chasè ladan l, lè yo fin manje yon bagay, epi yo mete l, yo mete l nan chasè a, lè yo pase nan lari a kote yo jwenn yon doum, yo jwenn bagay sa yo, epi yo lage l, oubyen lè yo rive lakay yo pou yo lage l. Sa se devwa a ke l ye. Men, Sans vouloir me vanter, sans vouloir me vanter, kote m ap pale avèk ou la e nan machin mwen m chita. M gen poubèl, poubèl mwen nan machin mwen, paske lè m gon sirèt, lè m gen yon bidon dlo m fin bwè, lè m gon bagay, m pa, m konnen m gon devwa anvè anviwònman an, m gon devwa anvè peyi a, m pa gen dwa pou m sal lari an, ebyen, m chwazi mete li nan poubèl ke m gen nan machin mwen. Ok, se enpòtan. Ebyen, m panse. Se devwa m, se devwa m sèlman anvè anviwònman, anvè kominote a, anvè lòt sitwayen yo, anvè vil la, anvè peyi a. Donk, pandan m ap defann dwa m, men fòk m reponn a devwa m tou. Egzakteman. Eben.